Sa k pase? Sa kraze chalè a sa. Misye gen kòb wi Manno. Kote m jwenn kòb sa la? Ou byen pase vre monchè. Kontan men men, ou pa wè yon ti fresko mwen. Oh, sa ye men, e pa kòb yo achte yo men. A kòb yo achte men, pa vann chòk achte tou paske ou pa vle. Bon paske m pa gen kòb men. Li pa gen kòb. Ou pa gon goud. Wè je misye, gad gwosè, gade, gade, gade. Gad gwosè mak tenis li. Si e pou kòb misye gen kòb monchè. E sèl mwen ki pa gen anyen la wi. E gwo van ti lapli mesye. Gwo van ti lapli. Jan w ye la w pa gen kòb. A gwo van ti lapli. Ok, ban m fouye w. Non, w ap achte pòch mwen. M ap achte, non fouye, m pa achte pòch. Ok, m achte pòch. Non, fouye, n ap fouye. Ok, mesye, n pa nan diskisyon sa, mesye, m kite bagay sa. M ap achte pòch ou pou 1000 goud wi, menm si m pa gen kòb baz. Ou pa, woy! Men madanm mwen mesye. Bonswa. Bonswa cheri. Mon chéri, jodi a e fèt Sen Valanten ou pa achte anyen pou mwen, ou pa achte ti chokola pou mwen. Fèt kisa? Fèt Sen Valanten. Sen Valanten. Sak Sen Valanten? Ou wè mwen menm depi m piti, e kretyen m ye, m leve nan legliz, m pa konn ni Sen Jid, ni Sen Jak, ni Sen Pyè. Sa di bagay Sen Valanten sa m pa konnen l menm. Ay, gad jan mawozo. Bon, e si m pa konn sen yo? M konn sen yo? Nou konn sa l ap di a mesye? An jodi a gwo frèt konsa m pa konn anyen. M pa konn, m pa di w legliz m leve, m pa konn bagay sen yo. Eh, atansyon wi, piga youn nan sen yo k moute w la non.